welcome back to my channel, this is Julie. So mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. So mwen vrèman kontan la ansanm avèk nou aprèmidi a. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl sa, like, comment, and then pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi. Hi guys! Hello, hello. Bon! Nou gen lontan n pa wè, sa se sure. So, mwen vrèman kontan la ansanm avèk nou aprèmidi an. Welcome back everyone. Avan tou m ap di nou pran anpil prekosyon sitou moun ki Ayiti yo ansanm avèk kowona ki vrèman ap fè anpil dega kounya la. So, toujou menm ti bagay lan timoun. Nou te gentan konnen, tounen back sou paj lan, n ap gade menm videyo yo pou nou kapab pran menm prekosyon sa yo. Lave men nou, mete mas nou, and then pa rete nan figi moun, rete lakay nou, pa sòti san bezwen. Alright, so m vrèman eksite jodi an pou m kapab anonse nou ke mwen jodi an fè pati de TLC! I mean guys, I've been very busy, so m vrèman pa t gen tan okipe anpil. But mwen la pou m kapab prezante nou pwodui sa yo ke nou genyen ki disponib pou nou kapab achte sou website mwen an e tou sa, e ou kapab rele nou tou pou enfòmasyon. So, kisa l ye? Nou, anpil nan nou, of course, nou gentan konnen paske TLC se yon gwo konpayi, yon multi-billion konpayi li ye, ki anpil moun ap fè siksè ladan l. So, premyèman, m ap envite ou, ou menm ki ta enterese oubyen ki vle, ki ta renmen antre nan konpayi sa, pou kapab fè kòb. Alright? That's it. So, premye bagay te sa fè pou ou, li ede ou, ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou menm ki gon gwosè, ki like, wow, ou pa konnen kisa pou fè ansanm avèk li, nou gen pwodui pou ede ou, pou nou kapab gide ou, pou kapab pèdi pwa sa yo. Nou gen anpil lòt pwodui ankò, pou vizaj ou. Nou konnen, like, gen moun ki gen bouton nan vizaj yo ki pa janm kapab sòti, malgre tout sa yo fè, bouton yo jis pa janm sòti. Nou tout nou konnen l. So nou gen pwodui pou sa yo tou. So, m ap fè on ti prezante nou tou piti. Sa se pwodui ki pou moun, pou po yo. Alright? HSN. Sa vle di hair, skin and nails. Pou vizaj ou, pou po ou, pou cheve ou. So, si w se yon moun ki gen pwoblèm po, pwodui sa se pou ou. Alright, so nou genyen pwodui sa ki rele Teshri an. Sa se pou moun ki on ti jan santi l twò mèg. Sa e mwen menm ki dèyè a. Ki santi yo ti jan twò piti, twò mens. Fanm kou gason, ou kapab pran l, nou ofri l ansanm avèk yon lòt pwodui ki rele Matrix. Ou kapab pran l ansanm avèk Nutriburst sa, si ke ou ta renmen pran ti gwosè, si w santi dèyè w twò plat, ou pral nan gym, tout bagay sa yo, se sa egzakteman pwodui sa yo li menm yo fè. Alright, so nou genyen pwodui sa ki se Blossom Hair. Sa se pou fanm ki toujou ap soufri, vant fè mal lè yo genyen règ yo, yo genyen pwoblèm matris, like, ki pa chofe, depi w ap bwè l, l ap ede w nan tout sans. Men fòk ou gen mennaj paske l ap chofe w. But, sensèman guys, gen moun depi yo tou timoun, yo mèt fè pitit, yo still ap soufri ansanm avèk vant fè mal, bagay sa yo. So, pwodui sa, se egzakteman sa li fè pou ou. Alright? M p ap kapab ale sou tout pwodui yo ansanm avèk nou, and then m ap prezante nou CBD tea yo, sa se isote an. Sa se li menm ki rele detox tea an. Se li menm k ap ede w, si w bezwen pèdi pwa, pou netwaye vant ou, jete tout sa ki pa bon ladan yo, pou kapab rete bèl e sexy. W ap pèdi, depi w kòmanse bwè te sa, w ap pèdi antre 5 liv nan 5 jou. Sa se sa ki natirèl lan. Alright, w ap wè li make la. You wanna lose 5 pounds in 5 days. Alright, so sa li menm, se te bouyi an li ye. Sa se li menm ki enstan, sa vle di ou jis vide li nan yon boutèy dlo, and then ou bwè l. Alright guys, so, si ke, mache tou prepare paske, guys, I've lost so much weight drinking this tea. Like, Bon, ann pale biznis kounya. Kòman ou kapab antre, entegre ou e vini yon manm nan TLC? Se vrèman fasil, si ke ou enterese, m ap voye lyen an pou ou, oubyen ou ka antre an kontak ansanm avèk mwen menm pou m kapab antre ou nan konpayi an. Alright? Nou gen yon reyinyon ke nou fè chak mèkredi, chak samdi, kote ke nou aprann ou 7 fason ou kapab touche, ou kapab fè kòb. Ou menm jèn fi, jèn gason ki ap chèche yon extra, yon extra cash pou mete nan pòch ou, pou ede fanmi ou, ou konprann, ou ka fè antre 100, 150 a kantite kòb ou vle pa jou nan vann pwodui sa yo e nan bwè yo k ap ede w nan sistèm ou, nan sante ou, nan tout bagay. So, envite yon zanmi, envite yon zanmi, e si ke ou enterese, pa pran sa, pa tankou e rete twò tan, kouri, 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 ekri m rapid, anba videyo sa, ou ka jis di m ou bezwen m, ou ka tcheke m sou Instagram, sou Princess Judy Désir, epi w ekri m, w ap jwenn lyen biznis mwen an nan tout rezo sosyal, nan tout paj mwen yo, ok, w ap jwenn lyen an, kote ke w ap kapab enroll, ou kapab vini yon life changer, ou kapab kòmanse fè kòb chak semèn nan. So, premye fason ou kapab touche an, se lè ke ou fin enskri nan konpayi an, ou antre, konpayi an ba ou yon website, kote ke w ap kapab vann sou entènèt lan, tout kote nan mond lan. Tout kote nan mond lan. So, ou pa gen pou delivre pwodui bay okenn moun, ou pa gen pou pran kòb moun, se jis moun nan monte sou entènèt, sou website ou an, sou lyen pa w lan, ok? Epi li plase yon order, epi menm moman an, ou fè 20 dola sou, tankou pa egzanp pwodui sa, ou fè 20 dola sou li, oubyen sa, ou fè 20 dola sou li. Si pwodui an pi piti ke 30 dola, ou fè 10 dola oubyen 15 dola sou li. Men depi l gentan nan 40 dola, ou fè 20 dola sou li. Sa se premye fason ou touche lè ke ou antre nan TLC. Alright? Total Life Changer. Se konsa biznis lan rele. So, m ap ankouraje nou, menm si w ap travay full time, menm si w busy, ou se yon manman, ou gen de job, do this on the side, paske m sur ke 100 dola, 3, 4, 500 dola p ap hurt you. Okontrè, l ap ede w, l ap ede w, paske nan 2 semèn w ap gen 1000, nan 3 semèn w ap gen 1500, epi nan 6 mwa, nan 2 zan, w ap gade pou wè kòman w ap grandi. Gen moun k ap fè 10 000 dola pa semèn, gen moun k ap fè 100 000 dola pa mwa, e moun ki number one kounye a nan konpayi sa ap fè antre 500 000 dola pa mwa nan konpayi sa. So, menm kisa w ap tann pou kapab antre? Ou ka antre sou Ayiti, sou Santo Domingo, sou Chili, Brezil, nenpòt kote w ye a, USA, degaje ou, ekri mwen, konsa pou kapab antre e vini yon manm nan TLC. So, mwen te vrèman kontan la ansanm avèk nou aprèmidi an. Pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl la. M ap kontinye lage videyo pou nou chak semèn kounye a. M pral fè efò pou m lage videyo chak semèn. An atandan, m vin kontinye ap lage 2 fwa ankò pa semèn, jan m te konn ap fè l lan. And konsa pou n kapab rete konekte, ok? So, abòne ansanm avèk chanèl la. Like videyo sa, pataje li ansanm avèk yon zanmi, and then kite kòmantè pa w lan behind nan kòmantè lan, ok? So, m vrèman kontan pou m te wè nou. M espere tout moun rete safe, and then take care of yourself, ok? Thank you for watching. Bye!